m pa bezwen siksè ladan l, m pa bezwen reyisi nan pwojè a, sa ka rive, m balanse, m pran Jenny. Men si m bezwen kòmsi reyisi nan sa m ap fè, m ap pran Fedna depi anlè. Emile Spotlight. Souvan fwa nan dè emisyon nou toujou jwenn se dè mizisyen, dè aktè, dè chantè ke yo envite. Prezantatè la li menm li ra pou yo envite l. Donk aswè a nou genyen sou plato Emmy Spotlight yon prezantatè ki se Charly. Li abitye prezante emisyon l sou bèl platfòm li an ki se Haitian Star Magazine. Donk li la byen si nou pral fè ti pale avèk li. Bonswa Charly, kòman w ye? Bon, e pou ki rezon k fè yo pa envite nou? Sanble nou pa atis. Bon. Se atis yo envite. Petèt. Yo pa konsidere nou tankou atis. E yo pa konnen travay la difisil, hein? Non, e m anfòm, m kontan la avè w, e ban m poze w premye kesyon an. Nan ki vilaj ou soti nan syèl la? Oh! Nan vilaj Charly an. Ah, w ap jwe. Non, bagay tout bon. W ap jwe. Paske m gen enpresyon e premye fwa m an prezans de, kòman, kòman? Zanj, sa k viv nan syèl yo, e konsa yo rele yo? Non, m kontan. Wi, mèsi. M kontan la avè w. Oh, je suis émue, hein? Merci beaucoup. Donk, se yon plezi pou nou gen w sou plato Emmy Spotlight. Non, m kontan. M kontan la tou e m panse nou pral pase yon bèl moman ansanm. Exactement. Donk, Charly, nou konnen w te konn rape. E sa fè lontan nou pa tande Charly. Ak do bagay sa. Oh. N ap chèche enfòmasyon, hein? Ou pa t konn tande menm. Nou te konn tande. Non, ou di gen lontan. Sa fò di. Sa fò di m pa t konn tande. Rap m te konn fè yo, rap m te konn fè yo te rap lokal, rap anndan kay mwen, ou konprann? Bon, menm moun lakay mwen m konn pa vle tande yo. Rap pou fanmi. Menm moun lakay mwen m konn pa vle tande yo, menm fanmi m pa vle tande yo, nan studio a, ok, tande l nan studio a, epi si gen kèk patnè m ki fè sou moun, yo pran al ba lòt moun tande, sa se bagay ki konsène yo. Men m pa t konn vle moun tande rap mwen yo. Ah bon, sa k pase menm? M te rape trè mal. Oh, ou gen konsyans wi. Paske menm mwen menm, m tèlman te konn mizik, lè m fin fè l, m pa ka tande l, m pa ka pote l ba moun tande. Oh my God. E bagay sa pale sou entènèt la, se resamman wi, m te nan diskisyon avèk yon rapè, bagay sa yo. Epi m te di l nan yon kòmantè, m te di sa nan yon kòmantè, paske m se yon nèg ki gen konsyans, konprann? Ou ka toujou renmen mizik, epi ou pa ka fè yon karyè nan mizik. M sonje m leve avèk papa m, papa m renmen mizik anpil. M te kòmanse nan mouvman DJ tou, paske papa m te gen tout aparèy nèt, m pral fè mizik tout kote pou moun, konprann? E rèv mwen, se pou m te yon bagay nan mizik. M te vle yon bagay nan mizik. Men papa m sa l te renmen, se te Tropicana, Septen, bagay sa yo. Ou konnen, e nivo mizik sa yo, se ladan yo m grandi. Lè m ap tande yo, m anvi atis tou. Men m te wè sa difisil. Pa egzanp, ou wè yon nèg avèk yon bagay nan bouch li la ap jwe pam, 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 youn sou yon pyano, youn sou yon gita, epi lòt la ap depoze vokal pou l mache a tout enstriman yo. M di kèt, bagay sa pa, li p ap dous non. M ap reflechi, m di, kòman m ap fè pou m atis? E m vle atis. Epi, nan zanmi m, nèg ki leve avè m, nan lekòl bagay, nèg yo vin ap gen gwoup de dans, gwoup rap, bagay sa yo. Nan mache avèk nèg yo, depi bon zanmi m gen yo, Danje avèk Pwazon, nèg yo tou kenbe non atis yo. E nan mache avè yo, n al nan estidyo yon lè, nèg yo ap rekòd. Epi, nèg yo fè m met yon vès. Yon bit rabòday, nèg yo fè m rap. Sou bit rabòday la. M lage yon rap. Tèt chaje. Gon bagay! Wè nèg, m ap tou di sa. Wè nèg ki nan estidyo yo, aparèy ki nan estidyo yo, li gen yon maji ladan l. Pandan, lè w nan estidyo w fè yon mizik, pa gen anyen k ap di w li pa bon. Li gen yon jan l sonnen anndan an. Bip, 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 bon bagay, ou santi w ap byen rap. Al tande l nan yon ti radyo deyò a. Pou w wè si l bon. Donk se nan sa w te pran. M pran nan sa. M fin fè mizik nan estidyo a, lè m rive lakay, mete l sou yon ti telefòn, pam, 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 pam. Humm! Fèmen, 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 stop! Menm mwen m pa ka tande l. E lè l nan studio a l bèl. Ok. Se te konsa. E jan m di w la, m se yon nèg kòmsi ki gen konsyans. M tante, m tante fè plizyè mizik, konprann? Gen zanmi ki di sa bon, sa pa mal. Men mwen menm m pa t satisfè. M wè se pa sa kòmsi m konn tande nan zòrèy mwen sa. M renmen mizik, men m wè mizik kòmsi m te kab di l pa renmen m. Li pa renmen w. Epi m vin reflechi, m di kèt, ok, m te bezwen pou moun konnen m nan mizik, gen lòt fason. E gen yon pakèt nèg ki gen talan tou. Ou gen dwa gen talan, ou tante nan mizik. Lè w estime ou p ap ka fè siksè, ou ka reflechi, ou ka fè yon lòt bagay. Ou pa oblije kòmsi ap rape, ou pa oblije ap chante pou moun konnen w nan mizik. Jodi a la, ki atis nan Etchann la ki pa konnen m? Atis la gen dwa pa vle di l konnen m, men, menm yon fwa nan vil la ap wè m sou entènèt la kanmenm, nan sa ki gen rapò avèk pale avèk atis. E se sa m te bezwen, m jwenn li kanmenm, san m p ap fè mizik, san m p ap rape. E sesi, jodi an la, m viv de li. Egzakteman. M pa t bezwen plis ke sa. Men ki jan pasasyon an fèt? Non, li te trè fasil. E se nan epòk kòmsi nou te Ayiti, nou te gen yon team ki te rele Team Fòkè. Ban m big up Solo Promo Ayiti. Misye se nèg Senmak menm jan avè m. Nou te nan team nan ansanm. Se nou de a kòmsi ki te prèske an tèt. Epi, nan epòk kòmsi Chili, Brezil vin alamòd, anpil nan zanmi nou vin ap kite peyi a, prale Chili, prale Brezil. Sa vin koz team nan, nèg vin ap detache. Paske fason nou te ye, aprè lekòl nou, depi nou lekòl nou te toujou ap bras. Men aprè lekòl nou, nou te toujou kòmsi kreye aktivite pou nou fè kòb. Epi sa vin koz lè n al nan pwogram, lè team nan al nan pwogram, si n al nan pwogram la, sa nou te renmen fè? Pa egzanp, machann k ap vann byè nan pwogram nan. Nou te kòman yo rele moun sa yo? Madjòbè? Gwosore? Nou te gwosore oubyen nou te madjòbè, m pa konnen. Pou nou fè fanm wè. Pa egzanp, nou ti jèn tou, nou nan vil, nou lakay nou, konprann? Nou p ap peye kay, manje, nou peye manje paske nou vle, epi n ap, kòmsi n ap bwase, nou gen kòb. Nou met ansanm, tout byè ki gen, ki glase nan pwogram nan, nou achte tout. Achte tout. Pou pyès moun pa jwenn byè ankò. Epi pou n poze, pou ti fanm ap vin pran ti grenn byè, bwè devan nou, pou nou santi nou jèn, nou jèn jan. Bagay mawozo, bagay gwosori, men Solo te pi mal nan sans sa. E misye gate m nan bagay sa yo. W ap retire kò w? Epi kounye a, lè team nan, nèg yo vin ap detache konsa, ou vin pa ka jwenn menm nèg sa yo ki te konn ap fè sa, paske al nan pwogram, achte tout byè a kanmenm, fò w gen ti kòb depanse. Lè nou tout met ansanm, pa egzanp, si chak nèg mete 2000 goud, nou achte l, pa gen byè an rete ankò. Men lè vin rete 2 nèg, on grenn nèg sèlman nan baz la, kounye a se li sèlman ki pral achte, lòt ti jèn yo menm yo pa t ap travay, ou oblije achte tout pou kò w la, l ap vin frape w. Epi, m vin rantre Sendomeng. Pandan m rantre Sendomeng, m di kèt, m pa ka kite non sa a mouri. Kòmsi m te vin gen yon lanmou pou non an, m kreye Fòkè Nou Ye Mizik, yon chanèl YouTube avèk yon website. Epi, se la nou kòmanse. Se te rap nou te renmen, nan tout pwogram nou te konn ale, se te rap. Epi, nou vin ap frape konsa, frape konsa. Boum! Haitian Star Magazine, nou vin chanje non aprè. Konbyen tan ou genyen Sendomeng? M antre la nan ane 2016. 16, 17. Nan lè sa m antre la. Oh, ou pale ti espanyòl wi. Yeah, byen. An pasan, nou fè remak, pifò pòs ou yo toujou ekri, èske l te nesesè? Poukisa ou itilize? Èske l te nesesè? Ou konn poukisa? Pou m evite opine twòp. Pa egzanp, m gen dwa fè yon bagay la, epi m fè yon pòs, si m pral ekri yon bagay, men tèl bagay, tèl bagay ki pase, mi, otomatikman m gentan gen yon pozisyon sou sa k fèt la, oubyen moun gentan wè kòman m konprann li. Men lè m annik mete èske l te nesesè, piblik la a jije. M renmen ti pòs sa yo. Ok, e nou konnen ke w ap fè emisyon bon tan. Donk, ki pi gwo desepsyon ou pran depi lè w ap fè emisyon? Desepsyon? Èske gen desepsyon vrèman vre oubyen èske gen yon gwo desepsyon? L ap difisil, ou konn poukisa? Paske chak bagay m te ka konsidere tankou echèk, se li menm m itilize pou m pase monte. Pa egzanp, m te ka konsidere sa tankou yon desepsyon si m envite yon atis nan yon entèvyou l pa vini. On egzanp, m pa wè l kòm desepsyon paske lè m envite atis la l pa vini, sa ban m opòtinite pou m kreye 10 kontni sou atis la pandan entèvyou a t ap on sèl. Ok. Sa vle di m itilize l. Pandan w pa vle vini an la, ok ou pa vle vini, m pral frape w. Donk mwen panse w t ap di aksyon ke Kato te fè. Non, non, a w ap pale de, non, se pa t Kato non, se te Deplog. Deplog, Deplog, Deplog. Non, sa pa t on. Èske w konsidere sa kòm yon desepsyon? Li pa yon desepsyon non, li pa yon desepsyon paske men kisa k gen nan lavi. Chak moun peye pou sa w fè. Èske m te fè yon bagay? M pa t fè anyen. Si gon moun piblik la ap jije, y ap jije kòmsi moun ki fè aksyon an. Ok, men kisa k te pase menm? Bon, an reyalite sa k te pase, nou te genyen pou n fè yon entèvyou, se te staff Deplog menm ki te kontakte m, te mande m entèvyou a pou li. E anpil respè pou nèg sa yo, Marco menn. Epi kounye a lè nèg yo, yo mande m entèvyou an premye fwa, m pa t disponib vrèman, w konprann, m pa t ka fè l. Epi te vin gen yon festival ki t ap fèt la, yo t ap vini nan okazyon festival la, epi yo tou di m sa, yo vin di m y ap fè anviwon 4 jou kapital la. La, se zanmi m, m te oblije fè yon jan pou m te kreye yon tan pou yo. Epi, m vin aksepte, nou planifye pou entèvyou a fèt. E m fè Airbnb nòmal, paske m toujou renmen vann bèl imaj de atis yo, fè Airbnb nan yon zòn, nan zòn Piantini, youn nan zòn kòmsi ki plis bagay isit lan la, nan kapital lan. Epi, m pa konnen sa ka rive. Mantalite, m soti nan, kòman m te kapab di? M pa pral di geto, men geto pa t lwen m. M konn vi geto, konprann? M ka di m se yon moun geto tou. Pa kont, gon edikasyon m resevwa ki pèmèt mwen kòmsi konpòte m oubyen adapte m avèk chak milye m ale. Petèt, yon lòt moun gen dwa pa resevwa l. Ou gen dwa toujou panse ou nan geto a, tout kote w ye se geto pou ou. Epi, ou kenbe menm konpòteman an. Epi, pandan entèvyou a t ap dewoule, misye te vini nan entèvyou a, misye te bèl. Misye te vini bèl. Bèl, bèl, bèl. M pa konn bèl, men m konn lè moun bèl. Paske m fwote avèk moun ki konn bèl. Misye te vini byen bèl, e m renmen wè lè moun bèl tou. Epi, byen poze, nou kòmanse entèvyou a byen rilaks. Rive yon moman, misye santi kòmsi l pa alèz nan kesyon yo. Men se djòb mwen kanmenm. Epi, kontni m ap kreye an, se pa pou m mete w alèz sèlman. Sinon, pou m bay piblik lan sa ke m dwe l lan. Nan kesyon, poze kesyon, misye vin rive yon lè, li pèdi kontwòl, epi sa k te pase a pase. Men mwen m toujou di sa, menm si yon moun ap touye m, pa egzanp m ap fè show sa avè w la, se mwen ki envite w pou nou fè show a, menm si w te pran yon, ou vini ou ban m yon souflèt, oubyen w ap touye m, met men anba gòje m, w ap toufe m, depi kamera a rekòd li, m ap poste l. Wi, m wè ou te poste l. Yeah! M ap poste l, se kontni m ap kreye. Ou mèt t ap touye m, m ap poste l. Depi kamera rekòd li, m ap poste l. M pa gen kesyon m te parèt bèl, m te parèt lèd ladan l. Dayè sa fè pati de show. M viv de sa ki gen rapò avèk views. Okontrè, l pral ban m plis views. Sa ba w plis views. Epi piblik lan a jije. Se te sa. M pa t pran l kòm yon defèt, paske se pa mwen menm ki te fè aksyon an vrèman. Se te atis la, men sa ki te pase, e entèvyou sa te vin koute m. Kòmsi sa entèvyou a te rantre a, m te pèdi. Paske nòmalman nan Airbnb an, lè deblozay pete, misye kraze telefòn ki te anndan, imajine w Piantini, e plen kamera k ap gade, misye sòti tout deyò ankò, fè pil deblozay. Tout sa, yo te vin ban m restriksyon nan kont Airbnb m nan, epi yo te fè m peye amand pou sa ki te kraze. Ou konnen, lè w kraze yon bagay nan Airbnb, yo fè w peye l 3, 4 fwa pri l te ka vo. Men sa pa anyen, se te kòmsi bagay ki fè pati de travay lan, milye kote mwen menm m ap evolye a. Li pa t yon defèt. Ok, èske sa rive deja gen des artistes ou envite nan emisyon w lan, epi yo mande w pou peye yo? Èske w jwenn sa? Wi, m jwenn li, men m pa pral site non moun. Men pou mwen menm, se yon bagay ki nòmal tou. Li nòmal. Paske jodi an, se pa, yeah, se pa radyo, se pa televizyon ankò. Tout bagay monetize. Ou menm k ap fè sa w ap fè a, si w poko monetize, w ap chèche pou monetize. Pafwa ou ka envite moun nan yon entèvyou, li pa gen enterè ladan l, li pa wè enterè ladan l. E fò w pa kont sa. Men ou menm ki envite l la, ou wè yon enterè, ou konn poukisa w vle fè l. Swa pou w ogmante nivo pa w, oubyen w ap chèche kòmsi enterè ekonomik lan ladan l. Men li menm li ka takse w si l pa gen yon enterè ladan l paske l ap vin pèdi tan avè w kanmenm. Men èske w pa panse selon atis lan se kòmsi, anfèt selon prezantatè lan se devalorize l ap devalorize travay ou? Non, l pa devalorize non, paske m abitye wè kòmsi platfòm ki gen milyon followers k ap peye moun ki pa anyen, yon moun ki just fè yon bagay sou TikTok ki viral yo peye l vin fè yon entèvyou. Lè atis la mande w touche a, m panse nenpòt moun ki gen yon platfòm ki entelijan, w ap pi kontan. Poukisa? Ou gen yon platfòm k ap travay chak jou. Atis la, li mande w touche petèt paske l santi l nan bon moman l. Ok, ou nan bon moman w, pam, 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 fò w peye m pou entèvyou, pa gen pwoblèm, m peye w. Men la kounye a, lè w pral desann nan, lè w pral bezwen nan, paske m ap travay chak jou, mwen menm se moute m ap moute. Ou menm, ou anlè, w ap desann, paske w p ap ret anlè. Pa gen yon atis k ap ret anlè. Atis la, nan yon epòk, li travay, li travay, li monte, men monte l la p ap kenbe. Paske li rete yon atis, gen 10 000 atis nan milye a. Ou menm atis la w travay pou tèt ou sèlman, platfòm nan li menm l ap travay pou tout moun an jeneral. Sa vle di platfòm nan li menm, se monte l ap monte depi moun nan konsistan nan sa l ap fè a. Kounye a lè w desann ou vin jwenn mwen, alakès. Bon. E Charly, anpil moun remake ke ou toujou ap pale de Fedna. E èske selon ou menm ou panse se paske se Fedna ki travay plis ki fè se de li w ap pale sèlman? Non, se pa sa l ye. Paske w pale plis de travay Fedna. Se pa sa l ye, men sa k genyen. Sa m vle moun yo konprann, m di w sa deja, nou tout ki sou entènèt la, nou gen menm grangou an. N ap chache menm bagay. Kòman w pral vle jodi a, on moun ou etèn, se pa ou kòmsi k ap fè aktyalite, pou jwenn tout moun ap pale de ou. Kisa? N ap chache views! Gen moun ki gen pwoblèm lè yo di y ap chache views oubyen moun pral panse w ap chache views pou fè degouden. Wi, m ap chache views pou m fè degouden. Men m ap fè yon bèl degouden tou. M envesti pou degouden m nan fèt, degouden m nan m fè l bèl. Paske m achte kamera chè, gade m vin la, gade. Youn, de, twa, nenpòt 4 Black Magic la, w konprann? 6 K bagay sa yo, yo koute kòb. Moun ki pou fache lè yo di w ap chache views pou fè degouden an, se moun ki p ap envesti, ki just rete nan yon nivo raz depi lontan, malgre w ap chache views la w fè ti monnen an vre, ou pa envesti ladan l. Men nou menm se yon travay n ap fè, nou vize kòmsi sa k ka ba nou odyans, se odyans nou bezwen. Se pa anyen ki konplike, nou pale de tout moun, men w ap toujou jwenn nou pale de Fedna plis paske kèlke pa Fedna kòmsi se li ki kòmsi toujou gen aktyalite bagay, ou konprann? Se sa. Donk selon ou menm se li k ap mennen pou kounya? E pa kesyon mennen. Se li menm kòmsi moun yo enterese plis nan moman an. Yo pale de li plis. E kisa pou n fè? Ou menm ou pale de li plis. Sispann pale de Fedna pou m pale de yon moun kòmsi lè m pale de li k pap ban m 50, 500 views. Ok, èske ou menm w ap travay pou Fednaelle? Travay pou Fedna? M travay pou tout moun an jeneral. M travay pou tout atis an jeneral. Paske travay pa m nan, Yo menm di w se yon ajan, yo menm di w se yon ajan Fednaelle. Non, Fedna twò malerèz. Fedna pa ka peye m. Fedna pa ka peye m. Mod de vi m genyen an, pa gon atis nan kominote pa nou an ki ka kòmsi peye m pou m travay avè l. Paske m gen enpresyon m gen yon mod de vi ki pi chè ke anpil atis. Oubyen, menm si yon atis gen mwayen, l pa t ap vle peye m ni. M pa t ap ka fè sa pou atis. M pa travay pou Fedna. Lè Fedna kòmsi nan erè l, m vini nan platfòm mwen, m di men tèl bagay, tèl bagay ki pase. Fedna petèt tolere plis lè w kritike l ke yon lòt moun. Sa ka rive lè w kritike l, li fè mwens enpak. Kounye a lè w kritike lòt moun nan, lòt moun nan li menm tèlman pran sa an konsiderasyon kòmsi, pran nan konsiderasyon se pa pou l chanje non, sinon pou l fè tole avè l. Se sa. Men travay pou Fedna non. Fedna se yon timoun devan platfòm Haitian Star Magazine. Kot Fedna jwenn kòb pou l peye m? Bon, sa k di w l pa gen kòb pou l peye w? Li pa t ap ka peye m tou. Fedna gen twòp bagay pou l regle avèk kòb li. Kòb m pral mande ap anpil. Sa pou yon atis ta peye m pou m travay avè w la, sa atis la ka peye m nan, m genyen l deja. Sa m ap vle pou atis la peye m nan, li p ap vle peye m ni, menm si l ta genyen l. Donk an gwo, ou pa yon ajan pou Fedna? Negatif. Ok. Ou se yon, ou se youn nan jèn k ap fè analiz sou rezo an. E ke nou remake ke ou plis, jan m sot di w lan, ou plis pale de Fedna. Si ou ta nan yon pwojè e ke ou se direktè casting, e ou gen sèlman 2 chwa devan w, ki se Fednaelle e Jenny Queen, pou chwazi youn nan 2 atis sa yo selon travay yo, pa pou kòmsi bote yo etc. Donk selon travay yo, kiyès ou t ap pran nan 2 medam sa yo? Si m ta gen chwa pou m chwazi youn ladan yo? Wi, Jenny Queen e Fednaelle. Si m ap fè yon pwojè, se yon pwojè m ap fè pou fè yon pwojè, se yon pwojè m ap fè kòmsi m pa bezwen siksè ladan l, m pa bezwen reyisi nan pwojè a. Sa ka rive, m balanse, m pran Jenny. Men si m bezwen, si m bezwen kòmsi reyisi nan sa m ap fè, m ap pran Fedna depi anlè. Paske mwen, biznis m ap fè. M fè biznis. Se sa, reyalite sa anpil moun kòmsi pa vle dakò avè l. Ou wè depi m ap envesti, m ap envesti pou m rantre. Se pa pou m antre sa m envesti a non, pou m fè benefis dèyè l. M ap chèche kote k ap ban m plis benefis la. M pa bezwen konnen, biznis m fè. Donk sa vle di ou t ap. Demen tou si se Jenny k ap ban m plis kòmsi rezilta, m ap pran Jenny. Donk ou rejwenn nou, ou se ajan Fednaelle, w ap travay pou Fednaelle. Non, se nou menm ki pa konprann. Se nou ki pa konprann wi. Se nou ki pa konprann. Sa k pase, eksplike nou. M ajan tout moun an jeneral. Demen, si se Jenny ki vin nan nivo Fedna ye a, nan sa ki gen rapò avèk popilarite oubyen moun ap pale de li nan nivo sa, w ap pral di m se yon ajan pou Jenny. Men jodi a se Fedna, ou di m se ajan Fedna, e m pa gen pwoblèm, m ajan moun k ap mennen an, demen lòt moun ap mennen m ajan l. Donk pou kounye a, selon ou menm, se Fedna k ap mennen. An reyalite m pa ajan Fedna, men kiyès ki genyen plis chif sou entènèt la? Paske ou menm, platfòm ou an baze sou chif, chif enpòtan pou ou. Daprè ou menm, kiyès ki gen plis chif antre Fedna avèk Jenny? Fednaelle. Ou di tout sa m sot di yo nan yon grenn mo. Sa vle di ou t ap prefere rete nan kesyon an. Ou t ap, ou di, selon ou menm, si w ap fè yon pwojè pou pwojè, ou p ap janm pran Jenny Queen. Kounya la, depi m ap fè pwojè m se biznis. A men, Jenny Queen gen pwojè la. Non, men se pa menm, li gen pwojè la, sa vle di. M pa vle moun panse m ap minimize Jenny tou non. Jenny yon bèl aktris. L ap ba w rezilta, w ap fè siksè. Men pa bliye, ou ban m 2 moun la ki ka ban m siksè. Men m pral dèyè sa pi wo a mezanmi. M pa egare. Si avèk Jenny m ka fè 1000 dola, Fedna m ka fè 3000 dola, poukisa m pran Jenny? Donk sa vle di selon ou menm, Fednaelle gen plis konpetans ke Jenny Queen? On pwojè Fedna, m pa pale w de konpetans. Paske kounya a, mond lan pa baze sou konpetans jan w ap di l lan. Ok? Mond lan pa baze sou konpetans lan konsa. Konpetans ou a p ap itil ou anyen si w pa gen entelijans. Si w pa konn kòman pou w jere l. On moun ki di l chaje avèk konpetans, ki pa ka viv de konpetans ou an, monchè, ou s on desepsyon pou tout sa ou gen konpetans ladan yo a. Moun ki gen konpetans lan se moun ki pi entelijan. Konpetans ou a p ap itil ou anyen. Si w vin la a pou w achte iPhone sa a, se yon moun ki pou achte l ba w. Konpetans ou yo pa ka, ou pa ka mete yo an aplikasyon pou fè kòb pou achte iPhone nan. Epi yon moun ki nan menm domèn avè w, ou di k pa gen konpetans, li gen 10 iPhone. Sa konpetans ou a itil ou la, hein, madam? Madam Amy. Nou p ap rete sou sa. Èske w gade fim sa ki te soti, ki rele Freda? Freda non, m poko gade l. Paske yo bay li nan sinema sèlman, lè l te an Repiblik Dominikèn nan, m pa t gen chans pou m te ale. Paske m pa t gen, m pa t gentan wè anons la a tan, m pa t ale. E sa w panse de feyton ke Fedna li menm li genyen nan moman la ki se Dora face à la haine? E nòmalman. Paske li, nou konnen ke ou fè analiz sou tout bagay nèt. Kisa w panse, kisa w ka di sou sa? Men sa k pase. M pa yon moun ki renmen, kòman m te kapab di? Paske nan lavi, fò w konn limit ou. Ou gen yon limit. Si w ap eseye rantre nan tout bagay, nan tout bagay, nan tout bagay, ou mèt pa konn bagay la, w ap rantre ladan l pou montre ou ka opine nan tout bagay, w ap tonbe. Fò w konn limit ou. Non sèlman m pa ase konpetan nan sa k gen rapò avèk sinema pou m ta al fè yon analiz sou pwojè Fedna a an tèm de sa ki ladan l, epi ankò m pa yon fanatik feyton. M pa gad feyton. Men pou pale de moun nan, fòk ou konn travay li. Lè m bezwen kòmsi, non. Fòk ou wè travay li. An, atis, pa egzanp, Roody Roodboy, pou moun pale de Roody Roodboy, oblije tande mizik li. Pou pale, m pa fanatik Fednaelle pou m gad tout pwojè l. M pa fanatik pou Fednaelle. Ou pa ka gade tout pwojè l. M pa yon fanatik Fednaelle, si l gen yon feyton m oblije al gade l. M pa pale de feyton Fednaelle. Lè m pale, nan videyo m fè de Fednaelle yo, sou Fednaelle yo, se pa feyton m pale pou m di w, e men sa k te di nan sèn sa la, men sa l ye, men kòman, men sa k men sa sèn nan defini. Se pa sa m fè. Lè m resi pale de sa k gen rapò avèk pwojè Fednaelle, m pale de pati teknik yo, paske m te pran yon kou pou sa. Konprann? M konn kòman pou yon kamera set up, m konn kòman pou fè ekleraj nan yon pwojè, m konn kòman pou pran son byen, m konn kòman lè w ap fè yon edisyon pou fè bagay sa yo. M pale de sa k gen rapò avèk teknik. Men m pa antre nan liy ki pa pou mwen an. M pa yon fanatik malad dekwa pou m al gad feyton moun pou m ap vin analize bagay k ap dire 45 minit, bagay. Mwen menm nan yon televizyon, non, jamè. Men kisa w panse de lòt reyalizatè yo tankou MK? Y ap travay rèd. Skinny. Rèd. Nan sa ki gen rapò avèk reyalizasyon, Skinny avèk staff li a, chapo ba. Paske m di w sa deja, pati teknik yo, m vrèman kòmsi lè zye m tonbe sou yon pwojè, m panche sou sa yo, m wè men tèl bagay, tèl bagay ki fèt la. Chris ap konprann bagay sa yo byen, w konprann? E m pa bezwen kòmsi konn sa k anndan pwojè a. Men nan sa ki gen rapò avèk reyalizasyon, nèg sa yo travay byen. M pa twò, pou MK, m pa pral bay MK yon pwen twòp non. Paske lè zye m tonbe sou pwojè MK yo, pou reyalizasyon yo, nan sa ki gen rapò avèk kòmsi pwofesyonèl, m pa, kòman m te kapab di? Konparativman avèk pa Skinny yo, se pa menm bagay, w konprann? Men MK m konnen se yon nèg ki kwè nan teknoloji, ki toujou ap upgrade kòmsi materyèl li, w konprann? Sa yo m ba l respè pou li, paske depi nèg la ap envesti nan sa l ap fè a, m toujou ret kwè l ap bay bon rezilta. Men yo di MK pa yon bon reyalizatè. Ebyen m di w sa wi, m pa vrèman kòmsi lè m gade pwojè l yo, pou sa ki gen rapò avèk kalite, si m pral gade kòmsi pwojè sa, kòman color grading nan te fèt ladan l, kòman kout kamera sa fèt, èske kamera sa te byen pozisyone, èske kòmsi ekleraj la te byen fèt nan pwojè an, èske son an te pran jan l ta sipoze pran, m pa retwouve m a 100%, men se de bagay kòmsi ki ka pase pa rapò avèk sa n gen kòm kontni nan kominote a. Si sa ki anndan pwojè yo, yo se bagay ki enteresan, y ap pase nòmal. Ok, pou kounye a se sou ki pwojè w ap travay? Èske, bon, ou gentan bay mizik lan vag, èske w ap kontinye sèlman avèk emisyon an oubyen ou gen lòt pwojè an pèspektiv? Yeah, n ap fè Haitian Star Magazine nan, ou konprann, n ap pouse avèk Haitian Star Magazine nan, paske rèv la l gran. Nan kominote pa nou an, yo pa ba nou chans. Pou pase la, l pa fasil. Ou ka fè tout sakrifis ki egziste. Men, pase a l pa fasil menm, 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 menm. Si w ta gen chans pase, lè w ap pase a, ou pral jwenn anpil obstak. Lè m t ap kòmanse, m te plis agresif. Lè m t ap kòmanse, pa gen moun te ban m enpòtans. Men jodi an la, chak ti grenn pawòl m di, chak ti grenn pawòl m di, li vin enpòtan pou atis yo. Ou pral jwenn gen de moun kòmsi k ap fè m menas sou vi m, sou fanmi m, sou bagay sa yo. Nou oblije kòmsi ap aplike plis prensip, mete prensip nan vi nou. Lè kòmsi w jwenn menas yo, èske se pa rapò de sa w di? Yeah, paske w ap evolye kòmsi nan yon kominote kote moun yo pa vrèman prepare. Paske entènèt ki rive Ayiti, se pi move bagay ki te ka pase nou nan peyi a. Kòmsi tout moun gen aksè avèk entènèt la. Yo pa konn kòman pou yo itilize l, epi ankò vin mele avèk popilarite. Gen de moun jodi an, w ap pale de li nan platfòm ou, Yow! Pou kapasite moun nan genyen pou l reflechi, ou pa ta sipoze ap pale de moun sa menm, men se sa lavi mete w anfas. Se pa ou menm ki fè moun nan viral, se pa ou ki fè moun nan atis, ou oblije pale de li, men moun nan pa t vrèman kòmsi vo lapèn pou t ap pale de li, but lavi mete w la, men kisa w pral jwenn kòm rezilta lè w pale de moun sa, si w di tèl bagay, tèl bagay. Gen atis, prensipalman nan rap kreyòl, m fè tout vi m, tout tan, m ap poste, poste mizik yo, pouse mizik yo, lè mizik yo sòti m renmen yo, m renmen yo tout bon, se pa pa rapò avèk platfòm mwen gen non, m se fanatik atis yo, m di w, m se yon tizè mizik, rap kreyòl. Ou konprann? Ap poste mizik yo, pouse, fè videyo pale de yo byen, ou konprann? Atis la pa janm like yon pòs konsa sou Instagram pandan w ap felisite l w ap bagay. Men si atis la vin la, li fè yon bagay, panm, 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 ou di, kèt, sa a pa ta dwe fèt konsa, oubyen men kòman sa ta dwe fèt, atis sa otomatikman li gentan ofri w, l ap touye w, l ap veye w pou l tire w, l ap fè sesi, l ap fè sela. E m se yon moun ki tèlman, kòman m te ka di w? M tèlman pa ipokrit. Ou wè menm nan kòmansman an m sot di w, m te rape trè mal. Sa vle di si menm tèt mwen, m ka jije tèt mwen, si m ka jije tèt mwen, pa gen moun k ap echape anba men m. Nenpòt moun ou ye a, ou mèt te dyab. M ap jije w. Sa a bon l bon, l pa bon l pa bon. Se konsa lavi ye. E se sa ki te, wè ou sot di yon bagay la, ou sot mande kòmsi si m ap travay pou Fedna. Ou konn ki bò sa pran nesans? Li pran nesans nan kòmantè m te fè sou yon pwojè Jenny te genyen. Chris, alepòk ou te nan staff moun ki pwòch Jenny. Non, ou pa bezwen kouri ou la. Ou pa bezwen kouri. Ou te nan staff moun ki te pwòch Jenny. Ou wè Chris, m respekte Chris anpil. Pa rapò avèk kòmsi eksperyans nou, m pa ta dwe pale a Chris. M di sa, m son nèg kòmsi ki toujou klè nan tout bagay. Non, sa son istwa deyò, Chris son lòt moun apa, pou respè Chris, m pa sipoze rantre nan sa. Men Chris, whatever kote m wè Chris, nan mitan nenpòt moun li te a, Chris te mèt te nan mitan 100 ènmi m, m ap parèt, m ap ba l akolad. Si Chris ap bwè nan yon vè, m ap pran l avèk tout sekirite, m ap bwè ladan l. Paske, yon moun gen dwa mal pozisyone, men li pa chanje, li still ret bon moun li ye a. Lè m te fè kritik m te fè sou pwojè Jenny an, w ap gade yon pwojè ki pa gen anyen ki enterese w pou rete ladan l. M p ap pale de sa ki gen rapò avèk kontni non, kòmsi sa pwojè a ye non, men reyalizasyon an. Reyalizasyon an pa bon. Ou wè nan videyo, ou ka gen yon vye imaj. Depi w gen bon son, y ap tolere w. Se sa m te aprann. Y ap aksepte w paske yo tande w byen. Men si son zewo, imaj zewo, nenpòt sa w ap vann anndan pwojè a pa gen moun ap achte l. Ok, Jenny Queen gen yon pwojè la. Talè se sa ki vin debouche konfli, moun vin di wi lè m te kritike pwojè sa m te di l fè 0 sou 10 paske m gade premye fwa m pral gade yon pwojè Jenny, konbyen tan premye epizòd la te dire, m pran tout tan m pou m gade tout epizòd la. Aprè sa m fè yon pòs, m di m pèdi kantite minit sa m sot envesti nan pwojè a, m pèdi l vrèman vre. Paske kisa m t ap atann yon pwojè ki te vrèman kòmsi gon atant, yon moun ki pa fanatik feyton, m al pèdi tan m pou m gade l, epi se sa m jwenn. M fè pòs la. Epi se la moun ap vin di wi se paske kòmsi m nan kan Fedna. Pandansetan, m pa janm pran tan m gade yon pwojè Fedna. Fedna pa konn pale nan telefòn avè m kòmsi m ap Fedna ap mande m kòman m ye pou m ap mande Fedna kòman l ye. Fedna ka ekri m nan telefòn menm jan Jenny ka ekri m. Fedna gen dwa ekri m, Charly m gen tèl tèl bagay tèl bagay m ap fè m ta renmen w la. E m gen dwa di ok, si pou m la, men sa w ap ban m, men sa w ap ban m pou m la, oubyen ou se yon moun k ap evolye kòmsi nan milye a, e gen de bagay kòmsi nou ka chanje ansanm, pa gen pwoblèm m ap la. Menm jan tou Jenny ka envite m, m ap la. Chris se konsa m ye, Chris konnen m konsa trè byen. On moun ou envite m nan bagay, m ap la, m ap la, m p ap la, m p ap la, se konsa m ye. E se sa, m pa gen vrèman kòmsi pwoblèm avèk youn oubyen m renmen youn, m pa renmen lòt, non. Jenny Queen gen yon pwojè la ki se L'ombre du mensonge, je crois. Èske w gade l? M te, pa rapò avèk ti kal k ap viral sou entènèt yo, m fè koudèy sou li. Li amelyore konparativman avèk sa li te konn fè, men pwojè a. Non, pa, si m al ba l pwen sou 10, yo pral di m te respekte l toujou, paske jiskaprezan, jiskaprezan, mezanmi, Donk jiskaprezan, li andesou de 5. Wi, ok. Fanatik kiyès ou ye nan de medam yo? M pa fanatik yo. Non, kiyès, kòmsi, ki pwojè w gade plis? Ou gade tou de? Wi, m gade tou de. Tou de, ok. Lè w ap gade pwojè Fedna, konparativman avèk pwojè Jenny Queen yo, ann serye, pa Fedna pa nan nivo pwofesyonèl, kòmsi pou moun mete l nan kad entènasyonal, non. Men nan kad moun k ap fè efò. Sou 10, sou konbyen w ap met pa Fedna yo? Se pa w retounen m kesyon an? Non, pou m ka reponn ou. Ann ale. M ka mete l nan 7 sou 10. Reyalizasyon, ok. Pou sa ki gen rapò a reyalizasyon. Pwojè Jenny yo, konparativman avèk pa Fedna yo, sou 10, sou konbyen w ap mete yo? Sa se ou k ap reponn kesyon sa. Ebyen se sa m pral di w. Jenny, li amelyore konparativman nan pwojè sa a li genyen an la. Donk li te de 0 sou 10, kounye a w ka ba li konbyen? M pa vle moun panse se derespekte. Non, ou kapab di l. Pito nou kite l grandi. M espere kòmsi Jenny fè yon staff, mete yon staff sou pye. Lè m di yon staff, se vrèman moun ki gen konpetans. Jenny byen aktris. Mwen m te ofri Jenny, nan yon videyo m te fè, m te ofri sèvis mwen. m pa pwomèt li m pral kanpe avèk kamera m ap pran chak sèn pou li non, men nan staff mwen m gen de moun pou sa ki ka pran chak sèn, ki gen materyèl yo deja, ou konprann, ki ka fè bagay yo pou li. Men kesyon vini avèk yon kamera, pa egzanp, ou gen yon vye bout kamera nan men w, yon vye Nikon, bon, ou ka gen bon kamera tou, ou pa ka jwenn rezilta tou, paske fò w konnen alafen. Ou konprann? Fè nenpòt bagay ba moun tande, moun ap tande yon son la, chhh, yon tranzisyon fèt, brrrr, non, se poko kontni sa. M pa di sinema non, se poko kontni. Ou menm k ap gade m nan YouTube la, lè w ap gade m, ou tande son m byen. Ou wè imaj mwen byen, sa m ap di nan videyo a petèt ka pa enterese w, men w pa ka kritike m pou imaj, men w pa ka kritike m pou son. Lè m fin fè yon videyo, si son an pa bon, imaj la pa bon, nenpòt sa k te gen nan kontni an, m kite l. M gen yon pakèt entèvyou la k ap ban m anpil anpil views, m ap fè bon kòb avè yo, m pa poste yo. M pa satisfè de sa ki gen rapò avèk son a imaj, pa kont moun te ka tande sa k di an. Men m pa satisfè, m pa poste l. Fò ou menm ou ka fè kritik sa sou tèt ou, fò w ka konpare tèt ou avèk moun ki nan menm domèn avè w. Paske, nan tout sa w ap fè, fò w met tèt ou an konpetisyon. Se konsa m wè lavi. Donk, ou pa vle reponn konbyen w t ap bay Jenny? Non, Jenny merite kòmsi pou l travay plis. Si w gen talan, m sot di w sa talè a, nenpòt konpetans ou genyen an, depi kòmsi ou pa entelijan, Yo, talan w lan vin pa egal a anyen vrèman vre. Si yon moun ap gade Fedna jodi an, si yon moun an Ayiti, yon moun soti nan yon lòt peyi vin pran yon aktris an Ayiti pou jwe yon pwojè, ki pa konn pyès medam yo, se pwojè yo k pral pale pou yo, sa yo fè deja, moun nan ap plis kòmsi panche bò kote Fedna. Fedna ka manke kèk bagay, yo pral fè fòmasyon pou li, e pou l amelyore nan sa l manke yo. Men, Jenny p ap vini kòmsi avan Fedna nan chwa moun nan. Paske reyalizasyon l yo, yo pa pale pou li. Lè Jenny te avèk Ricardo Nelson nan pwojè Ricardo Nelson yo, se te diferan. Ricardo Nelson te gen yon vizyon, w konprann, t ap eseye fè efò, menm si se potko 10 sou 10, men w te wè vizyon an. Men pa Jenny an, ou pa vrèman wè vizyon an. Li rete sèlman yon bèl aktris. Yon bèl aktris san konpetans? Yon bèl aktris. Ou pa ka evalye konpetans moun nan si l pako delivre yon bagay ki vrèman nan yon nivo vrèman. Charly, bon, ok. Dènyè kesyon pou nou fini, paske mwen entèvyou a ap twò long la. Kisa w te gen ansanm avèk Sexy menm? Sexy? Gen anpil Sexy. Mwen kontre anpil Sexy, wi. Ou byen konn kiyès n ap pale? Sexy, site non moun nan. Prezantatris lan. Oh non. M pa gen anyen avèk Westerlie. Ou konn poukisa, ou konn kisa k genyen? Fraz sa m ap repete l kèk jou wi. M pa nan moman pou m batay. M gen yon pitit m renmen anpil, men non l nan ponyèt mwen. M gen yon fanmi, Kataliya. M gen yon fanmi, m p ap pale de sa k gen rapò avèk pitit mwen, madanm mwen sèlman non. Sinon, pa rapò avèk kòmsi liy m bay tèt mwen, m gen yon fanmi ki vrèman renmen m, konprann? Ki vle wè byen pou mwen. Li pa moman kòmsi pou n ap kreye konfli. An menm tan tou, m pa vle si Sexy ap tande, si l ap gade, pou l pran sa kòmsi s on moun ki bezwen byen avè l oubyen relasyon. M pa janm bezwen byen a moun, m pa gen foli zanmi, zanmi pou m te gen yo, m gen yo deja. Men, mwen menm avèk Sexy nou pa vrèman gen anyen menn. S on moun, s on timoun ki mal konprann, w konprann, mal konprann li pafwa, mennen l nan de bagay. Yo, ki pa menm nesesè, se menm jan an wi. Kisa ki mennen kòmsi bouch pa gou antre mwen avè l, se menm diskisyon kòmsi n ap fè la de sa ki gen rapò avèk Jenny Fedna. Nou pa pale de yo? Pozisyon m, se pa pozisyon m non. M ekspoze reyalite m viv lan. Ou tande m, ou konprann mwen. Petèt, ou gen dwa pa twò bay yo menm jan avè m, lè m eksplike w men tèl bagay, tèl bagay, ou konprann yo. Men, pandan m ap di w sa, Jenny tèl bagay, Jenny tèl bagay, Jenny pa fè tèl bagay la, m p ap dakò pou w vin la a, pou w ap antre nan vi prive Jenny. Ditou. Alafen, l rete yon jèn fi ki gen popilarite, se vre, men l gon vi aprè sa. M pa pral dakò pou al kòmsi jije l sou kapasite ekonomik li, men kijan Jenny ap viv, men sesi, men sela. Non, sa pa enterese m. Pou mwen menm, tout jèn k ap fè efò pou avanse, nou sot nan yon ti peyi, e mwen menm, m te sipoze kòmsi yon avoka, m te ka plede la, fè nenpòt bagay. Gade jodi a ki bò lavi mete m devan yon mikwo. Ou menm tou, se, m pa kwè se rèv ou sa vrèman vre, se te rèv ou. Lè w te kòmanse, lè w te lekòl, konprann? Lavi mete w la. Menm jan pou Fedna avèk Jenny, gen dwa se pa t rèv yo pou yo te aktris, pou yo te gen sa, konprann? Men jodi an, lavi mete yo la. Petèt, nan lòt sa yo te vle fè a, yo te ka pi bon ke sa. Men peyi a pa pèmèt yo, konprann? Peyi a pa pèmèt yo. Donk, se te yon diskisyon de Jenny e Fednaelle ki koz ke ou pa pale avèk yo ankò. Ki pwen ki te touche, se te kòmsi vin ap antre nan vi prive. M pa t renmen vi prive a, m te di non, e ann rete nan kad pa nou an, vi prive a pa enpòtan, paske rive nan Fedna ap peye ti kay 10.000 pesos pou l rete. Pou mwen menm se yon benediksyon si moun nan ap peye yon kay 10.000 pesos. Konprann? Wi. Paske, gen epòk moun nan te gen dwa vin Sendomeng la, si sinema, Bondye potko beni l nan sinema, li potko jwenn benediksyon fanatik yo pou l te fè ti kòb, li gen dwa pa t ka peye yon kay 3.000 pesos. sa yo se pa de bagay kòmsi pou n ap touche, se pa de pwen pou n ap touche, se vi prive moun nan, ann kenbe l la, e ann vann kòmsi sa n ap vann sou entènèt la. Se konsa m wè lavi. Men menm, m pa yon moun ki renmen ekspoze anyen kòmsi ki materyèl, m posede sa, m posede sa, m posede sa. E Bondye beni m tou nan sans sa a. E depi kòmsi m konnen m ap gen nanm, m pa janm fè bak nan vi m, se toujou avan, w konprann? M te gen 5, demen, Bondye pèmèt mwen kòmsi m vin gen 10, paske m pa yon moun ki materyalis, si m ka itilize mo sa. Se de sa k te mennen pale anpil la, aprè sa, m vin estime se yon moun ki vrèman negatif nan tout sans mo a. Epi m vin di, bon, oke, nou pa fonksyone ansanm, men jan m di w la, m se yon moun ki vrèman kòmsi pozitif, depi yon moun ap fè yon travay ki pozitif, m toujou prè e pou m mache avè w, menm si w te nan menm domèn avè m. E mwen menm, lè m te fèk tande l sou entènèt la, m te gen pwoblèm a vwa l. Li gen yon vwa ki, rrrr, m te gen pwoblèm avèk vwa a. Vwa a pa t sonnen byen nan zòrèy mwen. M ap di, kot tifi sa soti? Kòmsi m te degoute l. Men m toujou di yon bagay, menm pou mwen tou, lè m te kòmanse gen de moun kòmsi ki gendwa pa t vle tande m. Men, depi w kwè nan sa w ap fè a, ou sakrifye w pou l, ou vle fè l, ou kontinye ap fè l, y ap vin renmen w. Alafen, m te vin renmen l, m te vin renmen vwa a. Men, o debi, m pa t vle tande vwa a. Li te deranje m nan zòrèy mwen, men lè m wè kòmsi l detèmine pou l fè sa l ap fè a vre. Se yon ti pitit ki sakrifye l antanke fi. Mwen menm ki gason nan domèn nan, m konn tout sa k gen ladan l. M konn tout sa yon fi ka jwenn ladan l. Konprann? Yo, m vin met respè. Lè m te gen chans rankontre avè l tou, m te di l sa anpil respè pou ou paske m wè w sakrifye w anpil pou domèn nan. E m te swete l kòmsi pou l fè siksè e swè yo toujou menm nan. Sof ke moun sa se pa moun kòmsi m ap mache nan menm liy avè l paske m estime se yon moun ki negatif. M pa tolere vibe sa yo nan antouraj mwen. But, anyen pèsonèl avèk Sexy. Anpil lanmou Sexy. Bon, ok, mèsi Charly, se te yon plezi pou n te genyen w sou plato Emi Spotlight. Non, mwen menm tou m te kontan e bon, sa m ka di. N ap la tout tan w vle nou la. Anben ok. Paske m pa konnen, e nan tan k ap vin yo m ka natiralize, m ka al abite nan syèl la tou, pou pa m konnen. Oh, l t ap bon. Vilaj sa bèl, vilaj sa bay bèl moun. Ou kòmanse jwe a konsa men w fini l konsa. Men mèsi Charly, e m panse se pa dènye fwa, yon pwochèn fwa. Yeah, mèsi tout moun ki t ap gade, e nou konnen deja, al jwenn mwen lòt bò a, Haitian Star Magazine, konprann, platfòm ki bay love avèk tout fanatik. Konprann? Ale, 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 ale lòt bò a nèt! Bye bye tout moun, à la prochaine. Yeah. Emi Spotlight.